Jodi a se 25 desanm, kòm nou konn sa deja, se 25 desanm jodi a. E mwen pa renmen di moun Joyeux Noël. Rezon an se paske e moun ou pral di Joyeux Noël la dèfwa ou pa konn nan ki sitiyasyon li ye. Ou pa konn nan ki pwoblèm li ye. Moman sa, ou gen dwa ap jwaye, moun nan li menm, li nan tristès, li pa ka nan jwa, li pa nan jwa. Sa fè yon nonb dane li pa lan bagay ki rele Joyeux Noël la. Jis li pase, li pase. Mwen menm k ap pale a, m gen dwa pran egzanp lan sou tèt mwen. Se youn nan rezon mwen pa di moun Joyeux Noël. Moun w ap di Joyeux Noël la, li gen dwa gen yon moun li ki malad. Li gen dwa gen yon moun li ki nan prizon. Li gen dwa gen yon move souvni lan menm mwa sa ki rele mwa desanm lan. Ka gen anpil koz ki fè mwen jije lè m al, si m al di yon moun Joyeux Noël, ki gen dwa pa fè moun nan byen, paske nan moman moun nan gen dwa pa menm panse, pa menm panse a bagay ki rele Nowèl la, paske li lan yon sitiyasyon ki trè konplike, ki trè difisil nan moman ou ka bò kote l la, ou an jwa, li menm li pa an jwa. Paske pa bliye, move souvni yo, yo pa janm sispann rive sou nou, yo, nou pa janm sispann viktim, e lè nou viktim konsa, souvni yo, li rete, yo rete la. Gen de bagay ki rive w lan lavi a, ou pa janm ka bliye l. Gen de fwa lan mwa li rive a, ou tou date mwa sa. Si se mwa desanm, ou tou date mwa desanm lan. Chak lè mwa desanm lan rive, w ap kriye. Gen moun m konnen ki konn pèdi moun an janvye, lè premye janvye a rive, menm soup la yo pa ka bwè. Yo tèlman sonje moun nan, yo tèlman ap panse a moun nan, se menm jan tou pou mwa desanm lan tou. Se youn nan rezon m pa di moun Joyeux Noël. M ka al di moun nan Joyeux Noël la, li ka reponn mwen. Li ka reponn mwen, men li pa renmen l. Pase l pa an jwa vre. Mwen pa di moun sa, mwen menm. M pa di moun, tout moun fè menm jan avè m. E sa mwen te vle pote jodi a, se yon enfòmasyon mwen pote konsènan Kanada. Jodi a se 25 desanm, tout moun konnen sa deja, se 25 desanm. Pa gen nèj nan Kanada, pa gen nèj nan Monreyal la. Se youn nan pi move bagay ki rive Kanadyen yo la. Kanadyen an, depi li rive nan fen dane sa, li ta sipoze wè peyi l tou blan avèk nèj. Li ta sipoze wè nèj sou do kay li, nèj nan lari an l ap mache, nèj sou do machin li. Konplètman neje. Li ta sipoze wè peyi a konplètman neje, konplètman tou blan. Se sa yo renmen. E lè yo pase yon fen dane konsa, yo pa jwenn nèj la, lè sa yo lage chaj la sou do imigran. Lè sa yo di se imigran ki koz nèj la pa tonbe. Lè sa ou menm ki imigran, kisa w gen pou di? On sèl bagay ou ka di, e ou konnen l deja, ou pa lakay ou. Tout fado, tout sa k pa bon se sou do w y ap lage l. Chak lè bagay sa rive, yo di se imigran ki fè sa. Ebyen, jodi 25 desanm lan la m ap pale a la, pa gen nèj nan Monreyal la. Pa gen nèj. Peyi a pa blan. Kanadyen yo, yo pa kontan sa ditou. Yo pa renmen sa ditou. Yo fache, yo plenyen de sa. Paske fò yo wè peyi yo tou blan. ki kontrè avèk imigran. Nou menm imigran, nou pa renmen nèj la, nou oblije rete ladan l, nou oblije viv ladan l, men nou pa renmen l. Nèj la, lè l fin tonbe a, li frèt anpil, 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 pou moun ki pa konnen. Pandan nèj la ap tonbe a, li fè frèt wi, men parapò a lè nèj la vin rete atè a, li vin tounen glas. Lè l rete atè a, si ta gon on lapli ki tonbe, ki pa gwo, on ti farinay lapli, jan nou konn ap di l la, ki tonbe sou nèj la. Lè sa la, nèj la pral fè dlo, li pral fè glas atè a. Lè nèj sa fin fè glas atè a, fredi konplètman rèd, gwo fredi. Lè sa, ou menm ki pa gen machin, ki pral tann bis, lè sa w ap rankontre avèk anpil fredi. Men si w rete lakay ou gen chofaj, ou ka pa menm konn si fredi a egziste. Ok, pou m tounen sou afè nèj la avèk Kanadyen yo. Kanadyen yo, yo renmen nèj anpil, anpil, anpil. Rezon an, yo fèt ladan l. Yo leve ladan l. Chak ane yo wè l. Nou menm ki pa fèt nan peyi a, nou pa abitye a nèj la. E lè nou vin nan peyi a, nou wè nèj la se yon bagay ki frèt anpil. Lè gen fredi, se yon peyi ki fè frèt. Lè nèj la fin tonbe, lè sa fredi lan kò nou. Imigran, li pa fasil pou jwenn yon imigran ki soti yon kote ki pa gen nèj ki pral renmen nèj. Non. Kanadyen an se nòmal, li fèt nan nèj li, se nòmal pou l renmen l. E ou pa ka fè l pa renmen nèj la paske li abitye avè l. Se yon bagay li reve wè chak ane, chak 25 desanm, pou yo pase l avèk nèj, peyi a tou blan. Lè sa nou menm n ap di a, nèj la k ap tonbe a la, l ap koz moun pa pran plezi yo ase, moun pa fè fèt ase. Pou nou, nou santi nou anbarase avèk nèj la lè l ap tonbe nan 25 desanm, nan 24 desanm. Poutan yo menm ki abitye avè l, yo gon fason yo jere sa. Ebyen, yo pase 25 desanm lan, yo pa jwenn ak nèj. Bon, nou rete kèlke jou toujou pou mwa desanm lan fè wout li. Petèt, yo ka jwenn nèj la nan 31 desanm lan. Men, 25 desanm lan la, yo pase l san nèj. Yo pa renmen l, men se pa yo menm ki mèt lanati, se pa yo menm ki mèt desten. Yo pa ka fè nèj la tonbe pou kont yo. Men, yo konplètman fache, lè Kanadyen. Yo fache pou nèj la paske yo renmen pase nèj la, yo renmen pase 25 desanm yo lan nèj. Se sa ki koz yo fache. E lòt sa m ka di nan mesaj sa m ap fè pase a, mwen ta mande otorite yo, otorite ayisyen yo, sitou mwen menm se ayisyen k ap pale a la. Dan dyaspora, se pa tout moun ki ta renmen rete nan peyi etranje. Men, jan nou jere bagay yo, jan n ap gade peyi sa la, nou oblije rete nan peyi lòt moun. Se pa paske nou byen trete. Menm lè n ap ede peyi yo a avanse, n ap ede peyi yo a ekonomikman, n ap ede yo avanse, yo pa konprann sa. Yo pa respekte lèzimigran. Yo toujou vle fè w konnen ou pa lakay ou. Yo p ap di w sa, men atravè jès yo, talè a si m t ap di w konsa, depi Kanadyen an wè li pa wè nèj tonbe lakay li, Li di w se imigran ki koz. Sa vle di, li pa bezwen di w anyen ankò. Sa vle di se ou menm ki koz nèj pa tonbe lakay li. Otorite ayisyen yo, li lè pou nou pran konsyans. Sispann distribiye zam ba ti jèn yo, n ap gache avni yo. Nèg ki swadizan genyen an Ayiti yo, pa itilize bagay yo konsa, pa detwi jenès la konsa. Lè n ap detwi jenès la, nou detwi peyi a. Lè nou fin detwi jenès la, pa gen peyi ankò. Kounye a ou pral di pitit ou aletranje, madanm ou aletranje. Ki mele w peyi, ki mele w peyi Dayiti fini, ki mele w pa gen peyi, ki mele w peyi sa pa egziste ankò. E vre? Ou pa janm pi byen alèz an Ayiti nan peyi w la ke lòt kote. E si se ta bagay sa yo gen nan tèt ou, pa bliye. Ou wè jenerasyon sa, ou fè pitit, pitit ou gen pou l fè pitit, pitit ou ankò, pitit pitit ou gen pou l fè pitit. Ou ka sezi wè gen youn ladan yo se Ayiti l renmen wi. Lè sa ou gentan mouri lontan ou menm, ou te panse ou fè tout pitit ou al lòt bò, pitit ou aletranje, madanm ou aletranje. Peyi kote konsa yo p ap tounen ladan l ankò, e sa k fè w ap fè dezòd. W ap fè dezòd, w ap ba ti jèn yo zam. Pase pou ta kreye travay, kreye lekòl pwofesyonèl pou yo, pou yo aprann, pou yo edike. Se zam ou mete nan men yo. Se yon monnen ou lage nan men yo pou y al boule, pou y al fè manifestasyon. Gen de kote kounye a nan moman sa m ap pale avè w la, gen de kote ou rive ou pè, ou pè di si w se Ayisyen paske mond lan ap gade twòp move bagay de Ayisyen. Twòp move nòt de Ayisyen, yo vin pa pran nou pou moun ankò. Ou nan travay la, gen plizyè Ayisyen. Lè w wè yon grenn Ayisyen vle vin met tèt ansanm avè w, se yon lòt li vin pale mal avè w. Se sèl sa sèlman. Tout lòt nasyon ki bò kote w la gentan dekouvri kiyès ou ye. Defwa yo konn ap di, kòman Ayisyen fè konsa? Lòt nasyon yo vrèman vre, yo ini yo. Nou menm Ayiti, nou divize. Menm si w wè grenn Ayisyen an kite Ayiti, li vin nan yon lòt peyi etranje, divizyon an toujou nan tèt li. Lè l kontre avèk yon grenn Ayisyen, grenn Ayisyen sa se pa zanmi l vre. Gen yon divizyon, gen yon lit. Se konsa nou leve. Se nan milye sa y ap leve nou. Se edikasyon sa yo ba nou an Ayiti. Edikasyon sa se divizyon. Pi gwo edikasyon nou gen an Ayiti se divizyon, gache avni jenès la. Se sa yo ba nou. M pa vle fè yon long pale paske reyalite peyi a, nou konnen l, nou wè l. Lè m konn ap tande nou di dyaspora se yo menm ki kenbe peyi a. Men ki ankourajman nou ba yo? Si yo ta gen posiblite pou yo fè yon bagay nan peyi yo, nou dekouraje yo wi. Si se figi peyi sa, imaj sa yo n ap gade, mezanmi, li lè pou nou chanje, li lè pou nou sispann. Nou vwayaje, n al nan lòt peyi, nou wè se pa konsa bagay yo ye, se pa konsa moun viv. Se toujou ti pèp la ki toujou viktim. Moun k ap fè dezòd la pa janm viktim. E bandi yo, yo pa janm konn ki moun tou pou yo al atake. Moun ki ba w zam lan avèk katouch la, lè w pa gen kòb, se li menm wi pou al chache jwenn pou l ba w kòb. Se pa ti malerèz yo pou ap kidnape. Se pa ti malere yo, ti malerèz yo pou ap fè pase mizè. Moun ki ba w zam lan, moun ki ba w katouch yo, depi kòb ou fini, Se al chache kote l ye. Ou jwenn li, pran l. Ou jwenn madanm li, pran l. Ou jwenn pitit li, pran l. Men pa anmède ti malerèz, ti malere ki inosan an k ap chache lavi a. Pa anmède yo. Se lan geto a nou leve tou, bandi yo. Nou wè ki mizè moun yo ap pase nan geto a ki bò kote w la. Lòt moun ou pral kontre avè l nan lari a tou, ou pa konn ki mizè l ap pase tou. Kounye a ou pral kidnape moun sa, ou pral mande yon pakèt lajan. Ou pa konn ki mizè moun nan t ap pase. E moun ki ba w zam lan, yo pa janm viktim. Nou manke entèlijan wi moun k ap itilize zam sa yo nan peyi Dayiti. Nou menm yo ba nou tit, yo ba nou tit, yo di nou se bandi, yo ba nou zam, yo di nou se bandi a. Jere bagay la yon lòt fason. Moun ki ba nou zam lan, ki achte zam sa yo byen chè ba nou an, se yo menm ki gen lajan. Se pa ti malerèz k ap mache a pye, se pa ti malere k ap mache a pye a, k ap fè efò. Se pa yo menm pou n kidnape, pou n pral mande lajan. Nou konn non moun ki ba nou zam lan yo, nou konn non moun ki ba nou grenn katouch yo. Poukisa se pa yo menm nou chache jwenn? Nou konn kote biznis yo ye. Poukisa n pa al kanpe devan biznis yo, n pa al fèmen biznis yo, di nou yo nou bezwen lajan? Pa anmède ti malerèz yo. Li lè pou moun viv anpè. Yon sèl bagay nou bezwen pou peyi sa, konsyans, tèt ansanm. Tèt ansanm lan, tèt ansanm lan se pa nan, se pa nan, nan, se pa lè n bezwen kraze brize non pou n met tèt ansanm lan. Nou met, met, nou dwe met tèt ansanm pou n fè bon bagay. Ini nou pou n fè bon bagay, pou nou konstwi peyi a, se pa detwi pou n ap detwi. Li lè pou nou menm Ayisyen pou nou sispann pran imilyasyon nan men lòt nasyon. Li lè pou sa fini. Nou se yon pèp tou. Nou se premye pèp nwa endepandan, nou se premye repiblik nwa. Kounye a gade eta nou. Tout je mond lan fikse sou nou ap gade nan ki eta nou tonbe. Li lè pou bagay sa yo fini.